Mezanmi, mezanmi, nou wè kote m ye lan bon raje. Imigrasyon, imigrasyon k ap ranmase moun konsa wi. Imigrasyon. Mesye yo pa vle m fè foto yo. Nou tande bri machin yo deyò a. Tande bri machin yo deyò a. Y ap pase moute desann pou yo wè kote yo jwenn nou. Nou se anba raje a la. E nan konstriksyon n ap travay wi. Ou wè men konstriksyon an deyò a la w kapab wè. M sere la m fè ti bout videyo a pou m di moun ki pa gen papye pa pran lari, moun ki pa gen papye pa pran lari. Rete rete w lakay ou. Rete rete w lakay ou. Malgre nou leve a 4 è di maten pou n gentan vin nan travay la 5 è di maten. Nou gentan nan travay la pandan nou pral kòmanse travay jis a 8 è. Nou blije rive nou rive ankò pou n chache vye katon nou kouche pou n dòmi pou nou kapab tann lè 8 è a rive pou n antre nan travay. Men nan kisa peyi nou lage nou? Di ke yon peyi n te fè 25 an ap okipe, men kounye a e lakay li l ap imilye nou. Lè imigrasyon kenbe w, si w pa gen 15 mil, 18 mil pou w ba yo pou yo lage w, y ap retounen w. Kounye a Luis Abinader sot yon dekrè, li di li pral konstwi yon prizon sou fwontyè a. Kèlkeswa Ayisyen yo pran, kèlkeswa Ayisyen yo pran. Mezanmi m pa ka pale fò non konnen pou si nèg yo nan zòn nan pou yo pa tande vwa nou. Se sere nou sere nèg yo pa vle m fè pou yo pa nan videyo a konnen. Li pou y ap mete Ayisyen fè 3 mwa prizon. Menm manje yo p ap ban nou. Se fanmi nou pou ki pote manje ban nou. Afè ke kounye a n a santi nou imilye. Si grangou gentan touye nou nan prizon an, l ap pi bon toujou. Paske chak fwa yo voye nou ale, nou tounen menm jou ankò. Men san l pa teni kont, se yon biznis chèf imigrasyon yo louvri avèk nou. Lòtrejou, yo pran nou plizyè pandan nou nan machin nan. Gen kèk ajan imigrasyon ki mande nou, èske nou p ap tounen ankò? Lè n di yo poukisa, yo di yo gen, si n ap moute, y ap ban nou nimewo telefòn. Y ap ban nou nimewo telefòn, mezanmi. Nou wè koulè vye chemiz sou mwen? Nou wè? Nou wè koulè chemiz m ap travay, nou wè? Nou wè nan travay ke m ye. Nan travay ke m ye. M sere la. Pou yo ban nou nimewo telefòn lòt gwo chèf. Kote chèf sa yo, kote yo p ap kanpe machin yo ki gen plak ofisyèl lè y ap pase. Lè yo antre avè w pou y al mete w dòmi nan otèl nan lannwit pou yo fè w soti. E pafwa yo fin pran kòb la nan men w pandan yo fin mete w deyò nan maten. Pandan w pral pran machin pou vin nan zòn ou gen pou vini an. Epi yo kò yon lòt gwoup pran w ankò. Pandan w poko menm rive kote w prale a, w fin peye yon 18 mil pèso. Mezanmi, m ale, m ale. Telefòn nan pral dichaj. M tande yon bri la, m pa konn se pa yo ki k ap vini. M pral deplase kò m pou n al sere yon lòt kote ki pi fon. N ale mezanmi. Fè mesaj la pase, fè videyo a mache pou nou. Pou politisyen nou yo, pou vis prezidan Garry Conille wè bagay yo, minis afè etranje pou yo kapab fon chita pale mezanmi. Nou santi n pa kapab ankò.